gen tan, guys. M pase pran tout bebe m yo, deadline lage kounya la. Apèn li gen 2 minit. Ann ale, m ap tann nou tout, guys. Ann nou ale an foul anba epizòd feyton an ki fenk lage a. M renmen nou anpil. Bye bye, m ap tann nou. E lè epizòd lan fini, m ap monte sou yon ti live pou nou, pou m pale avè nou. Men la nou ka wè se nan tounaj mwen ye. E yon moun ki rele m yo di m epizòd lan lage apa m pa fè live. Tout 400 moun ki la, ann ale ansanm nan live feyton an. Jodi an m bezwen 3 K nan men nou. Avan nou kòmanse gade, mete l sou stati nou. Pataje l tout kote pou mwen bebe m yo. M renmen nou anpil. Lè epizòd lan fini m ap fè yon ti live pou nou bebe. Men mwen kòmanse gen ti bouda hein. So m ap. Pantalon sa yo, si m pa vle mete yo, konbyen fwa m mete yo ankò?